Bonswa a tout fanatik nou yo, sa depan de lè wap gade videyo sa. Depi w tande Ti Sonswa ou mèt konnen w sou chanèl YouTube Kreyòl Espanyòl la. Kreyòl Espanyòl se yon chanèl YouTube ki kreye pou nou anseye yon kou espanyòl. Donk avèk teknoloji. Nan teknoloji a nou pale de yon aplikasyon. Jodi a la nou vini avèk yon aplikasyon ki trè enpòtan kote wap kapab gade televizyon an dirèk Ayiti. N ap prezante w aplikasyon sa ki se Perfect You. Kèlkeswa kote w ye nan mond lan, w ap ka itilize l pou gade televizyon Ayiti. Gade anba videyo, w ap wè yon ti bouton ki make Subscribe oubyen S'abonner. Nan optik sa, w ap kapab abòne avèk chanèl Kreyòl Espanyòl la, yon fason pou w kapab sipòte nou, ede nou avanse. Pou nou kòmanse, nou prale sou Google. Nou pral sou Google. Nou prale sou Google. M sispèk ke nou kapab swiv pantaj telefòn nou an la. Nou prale sou Google. Lè nou rive sou Google, n ap tape Perfect Stream APK. Ou wè sa se Perfect Stream APK, l ap moute. Nou klike sou li. Lè n fin klike sou li, ta sanble ke entènèt mwen te fèmen. Sa m pral fè, m pral ouvri entènèt. M pral ouvri entènèt mwen an pou ke m ka kontinye, pou m ka deskarga oubyen telechaje aplikasyon an. N ap raple w ke chanèl sa a se enfòmasyon sou aplikasyon avèk kreyòl espanyòl, yon fason pou kapab aprann pale espanyòl la tankou ou te espanyòl, tankou ou te yon dominiken, tankou ou te yon chilyen, lè w rive nan peyi sa yo, ou alèz nan lang espanyòl. Pataje videyo sa tou avèk zanmi w, fanmi w, nan kèlkeswa gwoup WhatsApp e sou Facebook tou nan gwoup yo pou kapab ede travay k ap fèt la. Nou pral klike sou premye opsyon sa yo ba nou ki se Perfect Stream for Android APK Download. Nou klike sou li. Lè n fin klike sou li, nou wè kote l make, nou wè kote l make Descarga APK, aplikasyon sa, epi w ap wè se 3.5 megabayt. M ap klike sou Descarga paske telefòn mwen an an espanyòl. Si telefòn pa m nan se te an fransè l te ye, l t ap make enstale oubyen telechaje pou byen di. Telechaje. E men pa m nan li menm se an espanyòl li ye, li make descargar. Mwen, mwen klike sou descargar. Kounye la, pou m telechaje l, m ap klike sou sa k make clic aquí. Clic aquí, si an anglè l ap di click here. Si se an fransè tou, l ap make cliquez ici. M klike la. Klike la. Kounye la, li sipoze ap mache kounye a. Kounye a, m peze la, ou wè kote l ba mwen ti ikon ki pou telechaje a, Perfect Stream TV. Sa vle di la se yon aplikasyon ki chaje televizyon sou li. Nou klike sou descargar anba isit la. Lè n fin klike sou telechaje, men li gentan fin telechaje la. Nou wè ti V sa la, li pa pran anpil tan paske nèt mwen an rapid. Lè m fin telechaje l, fin telechaje l la, kounye la, li moute la. Li sou se aplikasyon m telechaje. Kounye la, mwen pral enstale l. Ou wè an espanyòl, de sa youn make cancelar, ki vle di anile, youn ki make instalar, ki se enstale. M peze sou instalar. L ap mache, l ap mache, l ap mache, n ap swiv li, n ap swiv li, nou p ap mize. Kounye a li make finalizado, sa vle di li tèmine. Epi l mande m si m ap ouvri l, ki make abrir an espanyòl. Abrir, mwen ouvri l. Kounye a nou wè kòman l make dja. Aplikasyon fin sou telefòn mwen la. Kounye la, li di mwen no mostrar más. Li mande m, sa vle di pou bagay sa pou m pa ta montre l ankò, m klike sou li. M kòche ti kazye a. Kounye la, mwen prale aksepte. Sa vle di lè m pral sou aplikasyon an, sa p ap janm parèt ankò. Epi, mwen wè Haitian TV. Mwen wè Sport Channel. Sa vle di se bagay pou yo pase spò. Channel. Epi Christian TV. Sa se televizyon kretyèn. Epi Musical Channel, Music Channel, nou wè Life, nou wè News Life, plizyè tip de chanèl, nou wè tout drapo Ayiti atè, Super HD, nou wè tout sa full avèk chanèl televizyon. Nou prale sou Haitian TV, kote nou pral chache yon televizyon ki popilè Ayiti, tankou si n ta pran TNH, ki toujou konn ap bay nouvèl epi match, TNH bay tout bagay yo. Nou pral klike sou TNH, ki se, men li, nou wè TNH ouvri, y ap bay yon match an dirèk. Se trè senp. Kèlkonk si w ta bezwen yon lòt chèn televizyon, nou pral montre w kote w ap ka gade Tele Ginen. Kèlkeswa kote w ye nan mond lan, depi alèd de telefòn ou, si w gen yon ti entènèt, nou wè, sa se Tele Ginen n ap gade la. E si w ta bezwen Tele Pasifik, w ap jwenn li sou tout aplikasyon sa a, wè. E alèd de entènèt la, n ap kapab gade l. Nou wè chèn nan ba yon ti pwoblèm, nou pa konn sa ki pase, se yon ti koupe, n ap klike sou li ankò. Li pa monte. Men, nou ap di w sa, si nou ta bezwen yon lòt televizyon, nou ta di n ap chache televizyon Karayib, men li, se RTVC. Nou konnen chèn li se chèn 22. Li bay yon ti kout. Bon, se konsa. Brèf, n ap retounen sou televizyon TNH pou n fè yon lòt ti aktivite. E se nèt la ki ba nou ti pwoblèm ki fè wè lòt aplikasyon pa vre, men wè. Kounye a n ap gade match, yon match ki ap jwe la. E match la 1 a 0. Nou wè TNH. Se konsa aplikasyon sa li anrichi avèk chanèl. Pandan si pa egzanp si w aletranje ou ta renmen ap gade yon match an dirèk, nou konnen nan epòk sa la Ayiti pral pare jwe nan Concacaf la. Si w ta renmen gade yon match Ayiti, ou ta klike sou w al telechaje ti aplikasyon sa, mete l sou telefòn ou. Ou menm ki jwenn videyo sa, w ap inikman pataje l avèk zanmi w, avèk fanmi w. Pa bliye ba yon klik sou bouton wouj anba ki make subscribe epi pataje l nan gwoup WhatsApp, Facebook yon fason pou sipòte travay la. Mèsi paske w te chwazi sou chanèl Kreyòl Espanyòl. Tchaw!